Si toutfwa ou pa t an reta jou maryaj ou, leve ti dwèt anlè. Ah, w ap fè koken wi, m pa nan koken non. Fò n serye guys. Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou vle fè yon ti pale de eksperyans nou te fè jou maryaj nou. Gen yon bagay ki toujou pase jou maryaj, ki se reta. Si toutfwa ou pa t an reta jou maryaj ou, leve ti dwèt anlè. Ah, w ap fè koken wi, m pa nan koken non. Fò n serye guys. Mwen menm baby, si m t ap konte, m kapab di m pase omwen 100 maryaj nan vi m. Depi lè, wi, depi lè w piti, w ap pote bag, ou pase, w ap pote bib, apre sa ou vin tounen gason donè, epi m sonje m te wa, m te prens, m marye, mwen parenn, san konte sa m pa t ladann menm, jan se yo ki te envite m, sa vle di, e m te nan yon bay batayon tou, kote ke tout lajounen y ap envite batayon pou al kanpe nan maryaj, gade, si m t ap konte vrèman, m panse m t ap jwenn omwen 100. E se sitou, m panse ke ou menm tou, ou te abitye patisipe anpil nan maryaj. Poutèt kisa n ap di sa? Se paske tout maryaj sa yo, m mèt di 90 pousan ladan yo toujou se yon sèl pwoblèm. Kot madan marye a? Kot madan marye a? Mezanmi, mezanmi woy! E se. Men, li nòmal, baby, paske nou toujou di sa, fi yo pa menm jan avèk yon gason. Kote gason an pa bezwen anpil preparasyon pou li gentan get ready, fi gen yon pakèt konplikasyon pou yo get ready. Wi, men se pa jou a ou konnen ke ou te bezwen yon pakèt preparasyon pou get ready. Non, menm si se pa jou an, gon pakèt bagay ki konn rive pou nan jou an. Enben, sa m di w, malgre, paske nou menm, e se sa nou pral pale w, nou te fè tout sa k depann de nou menm pou ke nou pa t an reta. Men malerezman, nou still an. Menm si li pa t vrèman konsiderab menm jan a lòt yo, men kanmenm nou te an reta. Paske. Ah, nou te an reta, m pa t renmen l menm. Paske m pa renmen kòmsi fè moun vini, epi w ap tann. Ou wè sa m di w? M pa renmen mete moun tann men. Men an menm tan gen moun espre yo fè tou, paske yo di kwa fòk gen moun anndan legliz la avan yo antre. Wi, m pa konn ki jan de ide sa yo ye. M konn tande moun di sa tou. Gen moun ki di, ah, fòk moun anndan legliz la avan yo antre. Wè nou menm, nou te tèlman prepare pou nou pa t an reta. Baby abiye 5 minit, pa menm kwè 5 minit menm non, de legliz lan. Yeah, 3 a 4 minit. Wi, de legliz lan, tèlman nou vle asire nou ke nou pa an reta. Mwen menm, ou konnen mwen menm avèk mesye yo, nou te abiye yon lòt kote pou ke nou pase, pou nou al pran medam yo, epi pou nou ale nan maryaj la. E m kwè ke ou menm tou avèk medam ou yo, baby, ou ta asire yo pou yo te gentan fin penyen depi nan yè. Depi nan yè, jis tout sa yo konn bay reta vrèman. Ki konn bay reta pou fè vizaj yo, ou konnen se sèl sa ap vin fè nan jou an, vizaj yo, pou vizaj tout moun rete fre, paske ou konnen nan chalè w ye, so. Sa vle di, I don't know, still an reta. A men pwoblèm ki te pral pase, m konnen mwen m pa t la, se bebe ki te nan moman, ki te nan atmosfè la. Premyèman, gen yon moun ki cancel nan moun ki te sipoze fè mekòp. Ou sonje sa, baby? E te nou, e te de, se gen youn ki cancel, kounye a se youn ki la. Kounye a grenn sa pou l gentan pou l fè mekòp pou tout moun. E pwoblèm nan, pèsòn pa vle fè mekòp avan. Mezanmi woo! Paske, lojikman, madan marye an ta sipoze dènye moun ki pou fè mekòp. Yes. Li se dènye moun ki pou fè mekòp paske se li menm tout atansyon yo. But, le plus souvent, kounye la w konn wè tout fi donè yo, e kòmsi se yo menm ki atansyon an. Sa se yon lòt gwo pwoblèm. Yeah, okontrè yo ta sipoze ede w nan pwosès la. E se sa k fè yo toujou di w ke lè tankou gen moun ki pa marye deja, lè w wè yo nan bagay ou, tankou fi donè, ketez, bagay sa yo, yo p ap konprann paske yo pa pase pa la. E sa k fè kounye la m konn wè yon pakèt moun pran couple. Olye yo pran jèn fi, yo pran couple pou fè, pou kanpe, you know, kòm ketez pou yo. So, paske yo pa konnen, yo pa konprann vre. Okontrè. Se ou ki alonè. Yeah, e ou ki alonè, epi tou moun sa yo pa sipoze ap ba w strès. Yo sipoze ap fè bagay pap, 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 pap. Paske yo vle mete w an kontantman jou an. Se ou menm yo vle pou yo bay tout atansyon. Non, men ou konn ap gade, pa egzanp, sou entènèt la, ou konn ap gade se de seri de moun ki fè destination wedding, oubyen de seri de moun tou ki rive kote ke ou wè yo nan otèl la, ou wè tout medam yo, yo fokis sou madan marye a. Kòmsi nan, e sa k fè li toujou bon tou pou nou pran zanmi nou, moun ki vrèman concern about you. Yes. Paske moun sa ap gen jou pa l la tou. Men jodi a se jou pa w la. Gade, menm si m pa penyen, menm si m pa fè mekòp, bon m asire m ke madan marye a fè mekòp. E sa k ta sipoze mantalite a wi. Men, malerezman, e dèfwa ou konn jwenn de moun e ki pa konprann reyalite a. Yeah, e jis pa konprann, paske yo pa gen eksperyans, epi tou yo pa konprann sa sa vle di, e li vin bay madan marye a frustration, paske yo rete la w ap di, mezanmi, sa n ap fè la toujou, al fè makeup, al bagay, al bagay, w wè tout moun ap chill, tout moun relax, tout moun ap soti, y al achte, pandan se tan nou make sure ke tout bagay la. Manje la, tout bagay prepare pou tout moun, wè sa m di w? E yo p ap vin a lè tou. Sa vle di, moun yo vag. Yo pa respekte lè, yo vag. Se yon bagay ki vrèman estresan. Yeah, li vrèman estresan. M toujou di sa, se jan de moun ki antoure w yo ki make it stresan. Sa se yon facts li ye. Wè si tout moun te nan menm paj avè w, yo konnen responsabilite yo chak, yo konnen focus point an se sou madan marye an, mesye marye an li ye, m garanti nou guys, Sa w wè n ap pale jounen jodi an la pa t ap janm rive nan yon sans. Paske gen anpil lòt medam yo reyisi. Yo reyisi paske yo gen yon bon team, like, team nan vrèman, like, bagay ansanm avèk yo. E m panse tou, si nou te gen yon wedding planner, yon moun ki responsab, m panse ke se gen anpil bagay ki te kapab pi byen jere tou. Kounye la, mwen menm, mwen menm, m pa t ap vin deal. Paske lojikman, madan marye a pa ta sipoze ap deal ansanm avèk tout moun ki alantou li yo. Se okontrè se yon moun espesyal. Li gen dwa pa menm yon wedding planner. Ou pa konn wè konn gen yon moun ki konn gen yon matant, oubyen ki konn gen yon manman, oubyen ki konn gen yon marenn ki bagay like, ki make sure pou l di bagay, tout moun, kòmsi m ta di w, pa vrèman care vrèman. Imajine w mwen menm m pa t la, sa vle di m ap pede rele baby, kòman sa k pase, kòman tout bagay ye so far. Paske sa m te asire, m te asire ke parenn nan, lè nou prèske rive nan lè a, paske m gentan fè mesye yo gentan vini, nou gentan abiye, n ap tann, m di parenn nan, ale lòt bò an pou asire w ke tout moun yo kapab gentan fè rapid, paske lè a prèske rive, m pa vle an reta. Paske se te yon bagay ke nou t ap goumen anpil pou nou pa an reta. Lè m rive, parenn ap di m, woy! Parenn ap, lè parenn rive, parenn ap di m konsa, mezanmi, e jan l ap gad bagay yo la, moun yo poko prè, bagay sa. M di, kisa? Sa te vrèman, vrèman, vrèman fè m fache. Bon, imajine w, imajine w pral marye, ou pa bezwen bagay sa yo. Paske lè w konnen ke w planifye, e tout sa n ap di yo la, nou pale avèk moun yo davans, nou di silvouplè, vini bonè, vini di, gade, kòmsi m ta di w, ou pale, men li te pral vrèman, baby, m te pral fè yon reyaksyon, m pral ba w. Lè m rive kounye a la, m ale, m ap tann. Lè m ap tann, m wè yo pa janm vini. Jan m te di a, yo pa t twò lwen. Epi, lè m al nan legliz lan, mwen wè pastè, tout moun gentan la, bagay sa yo. Kounye a la, m oblije kounye a pou m al chèche yo. Epi m sonje lè m rive, m al chèche yo. Epi, m tande moun ap di, men mesye marye a, e gen moun k ap eseye kenbe m. O, ou pa sipoze wè madan marye. Kisa l ap vin ban m kenbe pou nou la menm? A m tande tradisyon, ou pa sipoze wè madan marye a avan, bagay sa. M di m pa bezwen konnen. Si n pa t bezwen wè madan marye a avan, nou t ap asire nou nou ede l pou l gentan fini la. Kounye a la se madanm mwen m bezwen, dayè nou menm nou pa enterese m la menm ankò. E madanm nan ki pi enpòtan pou mwen, se avè l m bezwen al marye. Sa te bèl wi baby. Kounye a ou te di, ah men di pa nan jwèt non la. M di yes, paske nou nève m nan sans sa, paske m te gentan pale ansanm avèk nou deja. Kounye a la, si yo vle vini yo menm yo vini, paske m ka cancel tout bagay sa yo, tout ketez mache, sa yo pa pwoblèm pou mwen. Non, sa pa pwoblèm paske sa k pral pase, li te pral vin koute nou yon preparasyon ke nou te fè. Pa bliye ke tout bagay nou pral fè, yo pral kwonometre, yo pral link de limouzin a rive kote nou pral nan place pou resepsyon, nou te sipoze ale nan. Yon kote pou n al fè bèl foto. Nou oblije cancel sa. Ou tande sa m di w la la? Bèl kote pou n al fè foto, nou oblije cancel paske lè nou maryaj la fini two ta pa rapò avèk an reta la. Kounye a la, lè limouzin, mesye limouzin ap gade a lè a, li di konsa, si l al nan Botanical Garden, li pa pral nan plas la pou n ale nan resepsyon an. Donk kounye a la, nou oblije bay Foto a vag. Erezman, li menm ankò ki sijere nou gon bèl park nan menm zòn kote nou t al nan resepsyon an, li tou fè nou al la pou nou al fè foto a. E sa k fè w kapab wè ti foto sa yo la w ap gade yo la, se sa k fè w wè foto sa yo te resi fèt, men se pa t la nou te vle fè l. Men kanmenm, nou kapab wè l te vrèman bèl. Men nou regrèt, la, imajine nou peye pou sa, nou rezève, y ap tann nou. E jis pou montre w tankou gen moun ki ka pull you down, like, e sa k fè nou toujou di yon moun, make sure ke kèlkeswa sa w ap fè, focus sou sa w wè k ap bon pou ou an, focus sou moun ou an. Paske moun alantouraj ou yo, le plus souvent yo p ap konprann ou. Yo p ap konprann. Men ou menm ki gon on bagay nan tèt ou, konn kisa w vle fè, e a tout ou eksplike yo, yo still p ap konprann ou, rezon an paske yo pa nan sitiyasyon an. Chak moun ki p ap viv yon sitiyasyon, li p ap janm konprann ou. Okontrè, li ka menm vin gen pwoblèm ansanm avèk ou. On top of your things, right? On top of your jou, ou wè moun nan e li ki ta vin tankou try pou vin pi fache pase w. But, erezman pou mwen tou, m toujou ka di sa nan tout bagay yo gen eksepsyon. M p ap janm ka di tout medam mwen yo te ban m pwoblèm. Mwen konnen ke m genyen ki te vrèman care, ki te vrèman, ou konnen, m just pa vle site non, but m konnen ke w ap wè videyo a ki fè yon pakèt sakrifis pou mwen and everything, ki toujou make sure ke tout bagay, so, good job, m toujou apresye sa e m toujou di moun sa yo mèsi tou paske yo te vrèman rann bagay yo easy. Men imajine m di si te gen de twa moun menm jan avèk moun sa yo, m pa t ap gen pwoblèm, nou tout bagay t ap flow, but malerezman ap toujou gen kèk moun k ap pull you down, pull you down, pull you down. E se la ki pwoblèm nan. So m di si m t ap re bagay sa ankò, I don't think. Gen anpil bagay nou pa pral fè ankò. M pa pral fè ankò. Yeah, men se jis, se sa k fè nou fè videyo sa jodi an, pou nou kapab konseye w de kategori de moun. Ou menm ki pral marye, pa bay tèt ou pwoblèm pou moun, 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 moun. Paske plis ou gen moun, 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 moun nan kòtèj ou, se plis ou riske pou gon pwoblèm. Plis ou riske, si moun yo, jan nou di an, si moun yo pa konprann ou. Pa konprann. Si w gen, oh, si w gen moun ki vrèman. Si tout moun ap an reta, ou pral ap strese. E se si m ap pale w, depi lè n ap fè repetisyon pou dans, tout bagay sa yo, tout moun ap bay pwoblèm. Moun gen moun ki pa vini ditou, gen moun se yon sèl fwa yo vini, etsetera, etsetera. Donk sa vle di, make sure ke toujou sonje ke se moun ou an ki pi enpòtan. Si w rive nan yon pwen kote ke w wè moun pa vle kolabore, pa vle konprann kote w vle ale an, just kontinye avèk moun ou an, paske se li menm ki pi enpòtan, se li ou bezwen pou w kapab marye. E anplis tou, bagay sa yo ki se wedding, seremoni, tout bagay sa yo se flè pou souvni yo ye. Se pa janm maryaj lan sa. Gen moun ki mete yon pakèt enèji, ki ap bay tèt yo yon pakèt pwoblèm pou seremoni, pou fè pifò moun tankou se plezi yo vin pran, yo pa menm vrèman kè de angajman w pral pran an. Sa vle di ke tout bagay lan se maryaj la, paske lè tout bagay sa yo fini, se ansanm avèk moun ou an ou ye pou w ap kontinye lawout. Tout moun fin pran plezi yo, fin enjoy, yo fini, ale. E se sitou yo gen dwa di, oh, gon maryaj la m pral kraze la epi tou pou Instagram post, pou Facebook post. They don't care about you. Make sure ke moun ke ki alantouraj ou, e sa fè, oh, m renmen sa. Mwen, kòman, gen moun ki kòmanse gen kèk wake up call. Kounye a la, moun pa tèlman fè maryaj bagay ankò. Of course, ap toujou gen moun ki pou go, like, wild. M ka di tankou ap go all for it. But, lè w ap gade byen pou moun ki gen sajès la, moun ki gen konpreyansyon, ki kòmanse ap gen matirite. Paske se yon gwo depans w ap fè, dèfwa ou te ka fè yon lòt, ou te ka fè depans la nan yon lòt bagay, ki pa itil ou plis nan maryaj la. Yeah, epi tou, moun sa yo vin pran matirite, yo vin fè bagay la plis entim. Make sure ke moun yo se moun ki renmen w, moun ki care pou ou, ki pou ladan. Li te mèt te 2, 3 moun, li te mèt te 10 moun, li te mèt te 20 moun. Yeah, make sure sa. Make sure sa. E dezyèm kategori moun yo se ou menm ke madan marye a fè onè la pou ke w kapab akonpanye l nan maryaj li. Oubyen mesye marye a pou w akonpanye l nan maryaj li. Sa vle di, lefèt ke l dakò nan kòtèj lan, li chwazi w, fò w pran sa a kè. Fò w pran sa a gwo. Ou konprann? Sa vle di, make sure ke ou ede moun, ou ede bagay la flow. Ou wè sa m di w? Ou pa vin yon pwoblèm pou anpeche bagay la avanse, men ou ede, ou mande kòman ou kapab ede yo. Depi yo ba w yon lè, vini ak lè, yon fason pou kapab pèmèt ke jou sa kapab yon inoubliyab pou yo, pou yo pa oblije jwenn yon Mendy and Flore ankò, lòt Mendy and Flore k ap pale, yon lòt moun k ap pale pou l di l te fè yon move eksperyans akoz de moun ke l te chwazi nan kòtèj li, oudimwens moun ki pa t konprann li. Donk, se sa ki te enpòtan pou n te di w jodi a nan maryaj la. E m panse ke tanzantan n ap vini pou n ba w kèlke ti konsèy de maryaj, de eksperyans yo, konsa ou menm tou ki pral vini pou kapab konn kòman pou kapab pi byen prepare w. Alright, so, m espere ke w te aprann, m espere ke w te konprann. Se te Mendy. And se te Flore. E sonje sa ankò, nou se Mendy and Flore, le couple d'or. E nou gen slogan sa ki trè enpòtan. Lanmou dwe manifeste. Viv lanmou, lanmou k ap rete. N ale. Lanmou dwe manifeste, dwe manifeste, dwe manifeste.